Ayisyen konpatriyòt mwen yo, frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan non Granmèt la. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Jodi a se samdi, deja se wikenn. Konsèy mwen pou nou se bwè pa sou. Sa se premye konsèy la. Ebyen zanmi, pi gwo konsèy la se rete trankil. Pa gen gwo nèg, pa gen gwo fanm. Men, se ret trankil, an mòd moun konn ap di a, se remèt kò. Ebyen, jounen jodi an, n ap viv nan yon sitiyasyon ki konplike. Men pou nou konbat ak sitiyasyon sa yo, se amoni, se alyans, se lanmou, tèt ansanm. Pou m pa di linyon fè lafòs ki se anblèm peyi nou an. Mezanmi, ann met tèt ansanm pou nou wè si n ka gen yon Ayiti miyò. Vwazen, vwazin, an nou kole zepòl ansanm pou nou wè kòman nou ka viv, nou ka chire yon pen ansanm. Pa tann se lè moun nan mande w pou ba li. Merite pa mande. E lè l mande w si w genyen pou l, pa di w pa genyen. Ou pa konn kilè w ap mouri. Sa ka rive pandan w di w pa genyen kounye a epi w tonbe w mouri. Ò, ou tonbe devan l, moun nan li p ap leve w. Paske l konnen w genyen, se sere w ap sere l. Men pafwa tou, ou konn mande yon moun, li di w pa genyen, fòk ou kwè l. Fòk ou kwè moun nan. An nou pa fè diskriminasyon paske nou pa nan etap sa ankò. Ebyen, sèlman m ap di nou, an nou met tèt ansanm pou nou wè si nou ka sove peyi nou an, si nou ka viv an pè. Se te frè nou Joanel, Maestro MJ, dizon Maestro Joanel. Maestro Joanel S. MJS lòm resèt la. Babay tout moun, n ap tounen pou yon lòt videyo ankò. Tchaw!